W ap ka pase la? W ap pase? Enben, eseye pase pou mwen lage fil. E pou lè sa m mande si w ap ka pase a wi. E fon kaka w prale? Blecha? Oh, enben ou kite wout la ye cheri. Si e Blecha, e pa la wout la ye non. An, w ap pase pa konsa, pa Babankou. A, ben pou tou ale. Ah men ok. Enben gade pou wè men m wè gen fil fè. Wi. Wi m konnen w prale cheri. Wi. M konnen w prale men si w te fè dwat ou t ap pi ale wi. Si w te fè dwat ou t ap pi ale wi. Atansyon wi papa. Wè sa m di w la wi. Si w wè, si w te fè dwat ou t ap pi ale. E sa m di w ou sot tonbe. Si w te fè dwat ou t ap pi ale wi. Ou prale? Enben ok. Enben ok. Enben. An ok, ou pral pase bò, bò. Bò dlo a, dlo vide a la, bò Babankou. Wi, bò dlo a. Wi. Bon wikenn papa. Ok, enben, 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 byen rive. Dakò papa.